ap grate sant li. Se yon konsa l pale avè m menm ditou, sa vle di ke mwen menm depi m pral nan archive mwen soti an, ke m pral pran tout video, tout voice note pou m pibliye yo, pou moutre men 14 ans ke m ap pase avèk Saba nan kay, mwen manke mouri nan kay, fanmi Saba manke tiye m, Saba p ap janm eksplike bagay sa, Saba pran fanm pou mwen, Claudia chérie, Claudia chérie, tande m, tande m, tande m, ou wè la chérie, nou p ap fè kont, mwen menm, e konsèy pa m, e rete, rete nan ou menm, w ap pi bèl, sa se mwen menm, e konsèy pa m pou ou. Rete nan ou menm, l ap pi bèl pou ou. Ke w ap poste Shabba, w ap poste tout bagay sa yo, pou mwen, pa fè sa cheri, Non, fòk mwen fè sonje, pil rad li te pran pou mwen yo, li mete nan sache poubèl nan bwat. Lè moun yo poste se konse se mwen ki met Shabba deyò. Rad ke m poste sou Instagram yè yo, se rad mwen ke Shabba pran li trete de fatra, li mete nan sache poubèl an Ayiti. Oh! Nan tande moun, l ap fè pawòl, de tanzantan li akize m de ou avèk entèl, ou avèk entèl, yo di m ou avèk entèl, moun sa di m ou a entèl, e m branche, m konn sa nan tout bwat ti mamit, se yon moun jodi an, m byen kontan ke ou te konnen Shabba se yon moun ki pale, ki renmen zen. Non, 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 lang misye, Shabba se yon lang sèpèt, lang sèpèt, lang Shabba yon lang sèpèt. Paske m pa panse si w avèk yon fanm, ou fè pitit avèk yon fi, W ap pale fi a mal, w ap rele fanmi, w ap rele zanmi. Li pa fè sans. Non, misye pale anpil. E lè moun yo pale ak Shabba, fò di Shabba. So sa vle di, rive m rive yè a, kay yon zanmi. M al wè zanmi an, li ap pale avè m, epi li menm, li rele zanmi an, li rele zanmi an. Li tanzantan, l ap di zanmi an pawòl, se joure, se pale bagay ki pa gen anyen pou wè avèk medam yo, de Briana avèk Ayana. Epi li mande.